Nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, salye sosyete a an jeneral, ak sitou jenn gason ak jenn fanm k ap batay pou lavi miyò. N ap swiv ak anpil atansyon sa k ap di a sa k ap fèt konsènan Ayiti. Sitiyasyon an vin pi mal e pi tris. Nou pran nòt de konpòtman aktè sosyete sivil yo ak aktè politik yo ki refize mete tèt ansanm san ipokrizi. Nou, nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou ap mande ak tout chofè kamyon, ak tout moun ki konsène nan kesyon gaz la, pou pran tout dispozisyon pou pèmèt gaz la sòti e ale nan ponp. Nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou pa t janm negosye, ni voye kikonk moun al negosye ak Ariel Henry. Nou pran desizyon sa antre nou nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pou pèmèt gaz la sòti. E nou vle pou pèp la konnen, se pa yon desizyon nou pran paske nou negosye kwakseswa ak Ariel Henry. Jodi a, sitiyasyon tèt chaje peyi a tonbe ladan l lan, se pa nou nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ki responsab. Nou, nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou se patriyòt, nou se nasyonalis, nou se moun ki pote peyi sa nan kè nou. Se paske nou pote peyi sa nan kè nou ki fè nou pa janm vyole e kidnape moun nan katye nou yo. Batay nou nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, se batay pou chanje kondisyon lavi moun nan geto yo, nan seksyon kominal yo. Batay nou, se batay pou wè yon lòt Ayiti, kote nou fyè pou di nou se Ayisyen. Pou m fini, m ap poze pèp la kèk kesyon. N a reponn yo pou kont nou. 1, Èske nou renmen kondisyon n ap viv la? 2, Èske nou gen sekirite pou nou sòti jan nou vle, san kè sote? 3, Èske pitit nou ka ale lekòl san nou pa pè pou yo pa kidnape yo? 4, Èske nou gen lopital, kay ak manje pou nou manje? Si nou prive de tout bagay sa yo, moman an rive pou nou pran desten nou an men. Ankò yon fwa, chofè yo ak anplwaye tèminal Vare ka desann san kè sote. E n ap mande ak moun ki konsène yo pou yo voye netwaye tout zòn nou yo e tout lòt kote ki chaje ak fatra. Nou swete timoun nou yo tounen lekòl pi vit ke posib. Nou swete lavi chè a bese pi vit ke posib. Viv pèp ayisyen an, viv fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ke zansèt nou yo beni Ayiti. Mèsi.